Ok zanmi m, kòman w rele? Non pa m se Shelo. Shelo. Yeah. Ki laj ou genyen? 16 an. 16 an. Moun ki bò ou ye Ayiti? Kwadèboukè. Kwadèboukè. Ki bò egzakteman nan Kwadèboukè? Nan Kafou Micho. Ok. Kisa ki te fè w vin isi? Bon, jisteman, sa k fè m vin isi, e pa pou anyen grav. Jisteman, m jis kite kay paran m vin isi tou, men parapò Ayiti avèk Sendomeng, jan n wè popilasyon Sendomeng nan k travay la, gon lòt chanjman ki Ayiti. Jisteman, ou konprann sa m vle di w, paske Ayiti, lè yon timoun kòmanse w al lekòl, ou pa menm fin fè yon ane, epi manifestasyon nan lari a, timoun pa ka al lekòl, jisteman m te vin isi. Ok, m konprann ou. Kòman w te vin isi? Kòman w te fè vin isi? Èske w te pran bis oubyen Non, jisteman vin isi m tou, se mach a pye tou, e m moute trelè, m mande wilib, jisteman m vin rive isi. Men se pa yon bagay parapò m gen papye pou sa, pa gen anyen. Ok, èske w te gen moun ki te akonpanye w nan wout la pandan w t ap vini? Non, m pa t gen moun, jisteman m pa t gen moun fiks, men m te gen yon zanmi kanmenm ke nou t ap vini. Ok. Ou legal isi, ou gen papye? Non. Migrasyon pa konn ba w pwoblèm nan lari a? Jisteman, isi tou, lè imigrasyon wè timoun nan tou, li pa tèlman ba l pwoblèm. Paske l di, se yon timoun li ye, si l pran l la lage l yon kote, l ka pa konn kote l prale. Jisteman, e konsa, e popilasyon isi a travay. Jisteman, yo p ap ba timoun nan pwoblèm. Ok. Ki kote ou abite isi? M abite tou prè an nan la, pa zòn kote m abite a rele Villa Francisca. Ok. Ak kiyès w ap viv? M ap viv yon zanmi m. Yon zanmi w. Yeah. Konbyen tan ou gen isi? Ah bon, m poko gen 1 an men jisteman m pral konpli 1 an. Èske w renmen isi? Non, bon, jisteman, si w ap viv nan yon popilasyon, fò w ka renmen l. E pa renmen m pa renmen l, men m pa ka renmen l plis ke peyi m. M ka renmen defo peyi a, men m pa ka, m ka rayi defo peyi m nan. M pa ka fin, m pa ka pa di pou m pa renmen l. Ki diferans ou wè ki genyen ant isi ak Ayiti? Diferans ki genyen ant isi avèk Ayiti? Ayiti pwoblèm ki genyen an, jisteman gen travay ou pa ka fè avèk Ayiti, pa de kritik. Mwen menm tou m p ap kache di sa, m se yon limpiabòt. Men lè m ta. Sa vle di ou se chany, an bon kreyòl. Yeah, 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 an bon kreyòl la, e chany. Men lè m t Ayiti tou, m te gen bagay mwen nan tèt mwen tou, jisteman, m te vin. Ou kòmsi te gen konplèks, gen bagay ou pa t ap ka fè paske gen bagay m pa t ap ka fè, moun ap kritike m. Men isi an tou, m vin fè l, m manyen kòb mwen, jisteman, m rete, m pa dòmi nan lari, menm jan avèk lòt yo k fè l. Ok. Kòman w Ayisyen viv isi? Kòman w wè Ayisyen viv isi? Bon, majorite Ayisyen yo isi, pafwa, gen anpil tou k konn toujou nan pwoblèm a moun, nan lòt bagay a moun, men yo pa tèlman viv mal ke sa, men jisteman tou, Ayisyen yo gen yon defo lè yo rive nan peyi blan, yo jere peyi blan pi byen ke peyi pa yo a. Egzakteman. Gen bagay yo p ap fè lakay yo, pa egzanp. E li menm y ap fè la. Wi. Yeah. Epi tou gen bagay yo p ap fè isi, e lè yo Ayiti yo fè l, jete fatra nan lari. Ok, m eseye konprann. Alèz. Ok. Di m kisa ou pi renmen isi? Yon bagay isi ou pi renmen ke ou pa t konn jwenn Ayiti? Bon, sa m pi renmen isi an tou, sa m pi renmen isi an tou m pa ka jwenn li Ayiti, men e pa jwenn m pa jwenn li non. Men lè w jwenn li an tou gon difikilte pou al ladan l tou e l trè chè. Sa k pi enpòtan an edikasyon l ye. Men m jwenn li, jwenn li isi tou. Men m pa fin tèlman renmen, m pa vin tèlman pou m di pou m ta aprann met nan tèt mwen. Men lè m te Ayiti m te gentan konn yon bagay deja. Ok. Nan ki klas ou te rive Ayiti? Setyèm ane. Ok. Ok. Se byen sa. Di m kisa ou pi rayi isi? Bon. Jisteman, sa m pi rayi isi, se lè yon Ayisyen, lè yo wè yon Dominiken, yo fè kòl avè l, epi jisteman yo abousa yon Ayisyen. Jisteman yo goumen avèk yon Ayisyen, yo fè kòl a Dominiken an, yeah. Yo abize l devan blan. Sa di yon Ayisyen ki met ansanm avèk Dominiken pou fè Ayisyen tò. Jisteman, abize nasyon pa w la. Ok. Ok. Ou pa gen lide tounen al viv Ayiti? Wi, mwen gen lide tounen al viv Ayiti, men bagay yo pa si fasil. Mwen gen pou m ale vre, men bagay yo pa si fasil. Paske pou m ta viv Ayiti an, m gentan gon pwofesyon pou m ta genyen. M pa gon lòt pwofesyon, paske m rive a setyèm ane lekòl, m pa t al aprann anyen. Jisteman, sa m te konn fè pou m viv Ayiti, jis animasyon de lè yo ap fè yon pwogram m al jwe. Ok, egzanp rabòday. Ok, rabòday pa rapò de GGI Mix Ayiti, ou ka konn pale, ou ka konn tande pale de li tou. Wi, wi. Yeah. Ou pa gen lide tounen lekòl, egzanp? Si, m gen lide tounen lekòl. Se yon bagay ki trè reyèlman, paske yon bagay m ap met nan tèt mwen plis toujou ke sa m konnen. Ok. Si w ta gen yon fanmi w ki vle vin isi, li mande w konsèy, ki konsèy ou t ap ba li? Bon, konsèy pou m ba li, Konsèy pou m ta ba li, bon, m pa ka dekouraje l tou, jisteman m vini, mwen alèz. Men, jisteman, si l te ret nan peyi l pou l te travay, pou l te travay pou popilasyon nan ka mache, l t ap pi bon pou li. Paske lè yon Ayisyen vin isi, se travay li vin travay isi. Travay li vin travay isi an, popilasyon Sendomeng nan angrisi. Paske jisteman, lè w nan peyi w, w ap travay nan peyi w, popilasyon pa w la pi avanse. Ou kontribiye pou peyi a devlope. Yeah, yeah. Ok. Ou di m se chany ou fè isi. Yeah. Apre sa, pa gen lòt aktivite ou fè? Non, pa gen lòt aktivite ke sa m fè. Ok, ou renmen sa w ap fè a? Sa m ap fè a pa renmen, m renmen l paske lè w chita devan yon pye yon moun w ap netwaye l, e pa yon bagay ki bèl men jisteman lè w nan yon peyi oubyen w yon kote w vle viv, tanke w al vòlè w pito fè sa, jisteman. Ok, si w ta tounen Ayiti, èske w ap kontinye fè menm sa w ap fè la? Non. Ok. Konbyen tan ou genyen nan sa w ap fè a? Sa m ap fè a, m pa prèske gen anpil tan la, paske depi lè m te vini tou, prèske li menm ki ede m tou. Lepòk lè m te nan otèl, peye otèl, wè sa m vle di w la. Èske sa w ap fè a ba w tout sa w bezwen pou viv? Bon, jisteman, li ban m tout sa m bezwen. Yeah. Konbyen kòb ou ka fè pa jou? Pa jou, pafwa, bon mwen, pafwa m konn sòti 2 fwa nan jounen an. Pafwa m konn sòti maten, m ka fè yon 450 goud. M ka sòti aprè midi tou, bagay yo bon pou mwen tou. Konsa tou m ka fè yon 1000 goud tou. Ok, sa vle di, ki pi gwo kantite kòb ou konn fè nan yon jou? Bon, pa yon jou, lè bagay yo bon pou mwen, m ka fè yon 1000 goud. Yon 2000 goud, yeah, jisteman. E ki pi piti kòb ou konn fè? Donk, pou pi piti kòb m konn fè tou, pafwa lè lari a pa bon tou, ou ka sòti ou pa fè anyen. Talè. Ou fè twòp tan nan bagay sa monwè. Talè baz. Yeah. Talè non. Kòman yo trete w nan lari a menm? Bon, jisteman, jan popilasyon dominiken an travay la, m renmen l. Sa vle di lè w ap fè yon bagay yo pa gade w sou aparans, yo jis ankouraje w pou w ka fè sa w ap fè a, paske w pa vòlè. Èske ou gen lòt kote ou konn netwaye soulye w oubyen se la ou toujou ye, sou plas sa? Non, m gen lòt kote m konn netwaye. Poukisa ou kite lòt kote a? Èske ou chanje plas? Non, e pa plas m chanje. Jisteman, sa yon santral li ye. Jisteman, ou ka vini, ou amize w la, ou jwenn ti netwaye w pran, aprè midi, ou ka al netwaye lòt kote, jisteman. Ou pa konn gen pwoblèm nan lari a avèk lòt moun ki fè menm bagay avè w, kòmsi lòt jan ki bezwen? Non, m pa gen pwoblèm a sa, sa vle di, jisteman, nou tout ap travay, nou tout ap chache pa nou an, m chache pa m nan tou. Yo pa konn vòlè afè w nan lari a? Non. Kèlkeswa dominiken oubyen ayisyen? Non, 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 non. Èske w ka rakonte n yon ti istwa de yon bagay ki te pase w isi? Non, jisteman, sa k pase m isi tou, e pa yon bagay, e pa bagay ki tèlman grav tou. Sa k pase m isi, sa vle di, otre yon fwa, te gen yon diskisyon a yon dominiken, jisteman, li te vini a manchèt li pou l te tire kou sou mwen. Jisteman pou l te tire kou sou mwen, men sa pa t gentan fèt akòz de popilasyon avèk lòt moun tou. Men, m pa kache di w tou, e Ayisyen nou ye paske mwen menm m s on moun, m pa fè kòl dominiken. Ok, sa vle di w pa nan twòp zanmitay avèk dominiken. Yeah, m pa zanmi a dominiken jisteman si l fè m on bagay, li pa t ap bon pou li tou, m t ap jere sa. Ok, m konprann. Pa gen moun ki konn pale lèd nan lari avè w, se swa Ayisyen oubyen Dominiken? Non, pafwa, konn gen Dominiken tou konn pale mal avè m, men Ayisyen yo plis pale mal avèk moun ki fè chany nan peyi an ke Dominiken yo. Èske Ayisyen pa konn ba w netwaye tou pou yo? Wi, pafwa, men tou sa, ou konn nasyon pa w la deja. Wi. Se pou yon nasyon tèlman Ankourajan. Men m pa gabyalize sa non. Se pa gabyalize m gabyalize sa non, men yo gade sa twò, twò chè. Sa vle di pou ou menm tou, yo gade w kòm sou aparans. Ok. Si w ta fè yon bon 15 jou ou pa ka travay, èske w gen, kòman w ap fè pou viv? Èske w gen ti kòb ou sere? Si w ta, ou, egzanp, ou ta malad epi ou pa ka travay, èske w gen ti kòb ou, kòman w ap fè pou viv, peye kay ou, manje? Non, jisteman, sa ap fèt tou paske lè m travay sèlman, e pa manje m manje kòb la sèlman. Ou sere kòb. Jisteman, m antre nan yon bagay, m mete, wi, m antre nan yon sòl, m met kòb la la oubyen M al bay yon patwon ke m zanmi, m ba l kenbe l pou mwen nenpòt lè m gen bezwen l m ap pran l. Ok, pandan moman kowona sa, bagay yo difisil nan lari a, èske w ka rakonte m kisa w te fè ou menm pandan w pa t ka sòti, pa t gen moun nan lari pou w te fè kòb? Non, jisteman, men sa m te fè tou, m pa t fè yon twò twò gran sakrifis ke sa. Men sa vle di, patwon dominiken an l gon jan l sèvi. Epi w te konn netwaye l. Nenpòt pwoblèm ou genyen ou ka pase kote l, li jere w, ou wè sa m vle di w lan, li jere w pou w jere tèt ou. Ok. Kisa si w ta jwenn ou p ap kontinye fè chany ankò? Bon, si m jwenn yon travay, m ka pa kontinye fè chany lan ankò, men si m poko jwenn li, m pa ka al vòlè, m oblije fè l. Ok. Ki rèv ou? Kisa w ta renmen ye demen? Bon, sa m ta renmen ye demen, m ta renmen yon gwo atis, komedyen. E fè mizik tou. Men pati mizik lan tou gen plizyè pati ladan. Men e trap la m renmen ladan. Men ban m ba nou bon non an tou, non pa m se Shelo Trap tou. Ok, se non atis ou? Non atis mwen, paske lè m t Ayiti m konn fè anpil rankont, m konn jwe anpil pwogram tou. Paske nèg Kwadèboukè m ye, m gen moun tout Taba e Petyonvil tou, Dèlma 33, m konn ap fonksyone. Ok, m remèsye w anpil pou ti tan sa w te fè pou w pale ansanm avèk nou. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay Ayisyen, pa egzanp dirijan yo oubyen lòt Ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj m ap voye pou yo an tou, se pa yon bagay m fouye tèt mwen nan politik non. Men jisteman m voye l pou yo. Pa rapò de popilasyon Sendomeng nan vin ouvè je m. M wè jan yo travay, jan peyi a travay, m ta renmen yo travay konsa. Lè kòb la, lè lajan leta antre, jisteman m di l konsa, fò yo travay pou peyi a avè l fè plis lekòl, met tèt yo ansanm pou manifestasyon pa bagay pou lòt nasyon pa vin gad anba nou. Ok.